Dossier zombie n'est au cap, mesdames, mademoiselles et messieurs, cause à compliqué. Depuis lors, on ouais zombie zombies qui ont mangé des déjà ouais, des la pour ont chavirer. des pingouins. Mesdames, mademoiselles et messieurs, il y a un autre groupe de gens vient réclamer des dames. Si L'autre groupe de gens, qu'on a fait, c'est son y so a des gens qui qui pas zombies. Mais réclamer comme madame Nia, ce pas madame ni. Zombi pali, me chèr kompatriot, ou pral jwen detayi talè konsa. An pil nèk nan mò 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 palè ansam avèk ou la, ap wèd lò si kre nan peyi da iti. Hay, pasè ke talè konsa, lò nù pral metè lis li deyo, ke ap sote, sak chita sou toalèt, mò mò pitit mò reseti, koze yo pap piti. Moun moun tan a fache, a rial retè tou ap sou pouvoar, fwa sa, fwa ki li bay te peyi a blanch, pou yo mèm yo kapap vin dirije, ou yo mette sekirite, ran populasyon akapab vake ansan avèk tout aktivitel. Sou inisyatif, delege departemental Sid P.I.A. ki se ket nor Estenville, a janbe sap yo nan Sid, yo ge yo espas pou yo loje an atadan nan zon kwa Mati Okaya, direkte departemental Sid P.I.A. Dorme David, ki resevwa delege Estenville pou jesa fe konen, ge anpil travay ki pou fèt nan lokal si la, li promet pou renkontre ansan avèk responsab depete se Sid yo pou amenaje espas si la. Seri renkont delegasyon karikom nan ak siyate akor 21 desemm bout samdi 11 novembe 2023. Met Andre Michel, chen toutou, enbyen, mab siyate akor 21 desemm la ki patisipe nan renkont si la, deklare peryot transisyon an dire troa pou ma grad ou ma godnes. Li kwen se yon nesesite pou ake ojwen yon entente pou rezout kris la epi moun kontsinyepi la. Pè dalè, jen fòm, depi lè la konstruksyon lanse fwese sèm jen evme ki vwa nan mènt chak joun la travay nan kanal la. Dok fòm sa yo mèrite onore pe pa isyen. Yo mèrite yon kado spesyal. Yes, eksatèman. Dok se la ke nou mète yon fè nan video nou. Pou jò diya, yon kè mèsi avèk ou mèm ki tap gade video sa, sa fè nou plezi, anpil anpil. Dok yon nan fason kapap pouve ke yo apresye travay sa, se le ke yo kite yon like sou videyo a, ki di ke yo reme informasyon ke yon sot pataje ansama vek ou nan video sa jodi ya. E le ke yo abone ansama vek chanel la tou, ou din ke ansam nou kapap bati yon kominote ansam e le sa ou feke nap debode ak la jwa. Dok abone yo e pi aktive ti kloch lan pou kapap resevwa yon notifikasyon nan men YouTube a chak fa ke nou men nou pote yon nouvo video sou chanel la. E pataje videwa osi ba yon lot zanmi konsa li menm tou la kapap genye informasyon an nan bonti ma mit menm jen an seman ve. Dok male tout moun, randevou ak non sepal pou yon lot videyo de informasyon sou menm chanese sa.